Maniche non, Chantal, Bon Salut, lavil des Cayes. Donk nou te chita avè yo paske popilasyon an t ap plenyen pou ansanm de direktè ponp sa yo k ap vann gaz la odela de pri leta li menm li fikse l la. Nou te chita avè yo maten an, yo te fè n konnen ke se vre ke yo vann gaz la nan pri ki pa leta a, pa vann, ki odela de pri leta mande a, ki se 114 dola pou gazolin e 134 dola pou dizèl. Donk nou te mande yo ki sa k fè sa. Bon, yo te fè nou konprann ke gen yon depans anplis ke yo fè pou yo vin ak gaz la pa rapò a bakòp y ap peye sot gaz la Varreux, yo peye gaz la pase Matisan, yo pase l nan bato, se sa k fè ke gen ajisteman pri ki fèt sou li. Bon, nou menm, antanke moun ki reprezante Leta a, nou mande yo pou yo vann gaz la nan pri nòmal. Men tou yo di n, bon, si se pou li gaz la ki vann nan pri nòmal la, donk vil la p ap gen gaz paske yo p ap kapab. Paske gaz la, se vre ke Leta mande pou l vann li nan pri nòmal, men gen dè depans anplis ke menm yo fè ki ka pèmèt ke yo ajiste l. Sa k fè ke nou menm nou klè sou sa, e gaz la ap vann nan yon pri inifòm anndan jiridiksyon an. Sa fè ke kote k ap vann gaz 1000 goud galon, 180 dola galon, 150 dola galon, 130 dola galon oubyen 170 dola galon. Donk, nou retire bagay sa a definitivman e gaz la li menm l ap vann nan yon sèl pri. Pri inik lan, se ki sa l ye? Nan ki pri? Nou antann nou, yo antann nou pou yo ka vann, pou yo vann gaz la omwen a 150 dola. Donk, m pa konnen èske popilasyon an ap aksepte l, paske nou menm nou tyen aske gaz la vann 114 dola gazolin e 134 dola dizèl. Donk, yo menm, yo fè nou konnen ke pa rapò a depans anplis ke yo fè pou gaz la vin nan le sid, paske yo pase peye bakòp swa l ap sot Varreux, yo travèse l Matisan, pase l nan bato, yo peye yon depans adisyonèl ki rive 1200 dola ameriken, e sa vin fè ke fòk yo ajiste l. Donk, yo antann yo pou yo di y ap vann gaz la 150 dola yo menm. Donk, li rete kounye a la pou nou ale pale ansanm avèk ministè komès, pale avèk lòt antite anndan Leta pou nou gade kisa k ap sòti. Donk, di 150 dola, dizèl oubyen gazolin? Lè de. Ministè komès te nan ant sa? Ministè komès te vin aprè, e aprè li te vini paske li te gon bagay l ap regle nan imigrasyon, selon sa l di m. Aprè sa, nou antann nou tou. Se bon chanjman ki pou ap kòmanse, e se jan atandan menm pri yo. Men èske popilasyon an dakò? Paske yo konnen mwen resevwa anpil presyon pou bagay gaz sa. E popilasyon ap rele m, ap di m ke kòman gaz la fè sesi, gen moun k ap vann gaz la 1000 goud, gen moun k ap vann gaz la 180 dola, gen moun k ap vann gaz la 160 dola, gen moun k ap vann gaz la 150 dola. Donk, mwen menm maten an, se inifòmalize pri gaz la dan la jiridiksyon dè Kay pou ke tout ponp vann gaz la nan yon sèl pri. Donk, pri sa a l ap aplike apati de lendi. Men CG, èske nou pa depase limit nou paske Leta deja soti yon nòt ki di ke gaz la dwe vann 114 dola epi nou menm nan jiridiksyon nou deside ajiste l. Èske sa li pa kreye yon pwoblèm? Donk, nou, si tout fwa ke nou ta fè presyon pou gaz la vann nan yon pri, nou pral gen yon rate. Paske nou konnen sa k pase, nou konnen pwoblèm Matisan. Nou konn pwoblèm Matisan, nou konn pwoblèm ke yo menm yo rankontre pou yo travèse gaz la pou l rive dan le sid. Ou konprann? Sa vle di ke se sa k fè ke yo ka fè, yo fè nou aksepte, yo fè ajisteman. Men se pa yon pri ke nou menm nou ka bay otorizasyon pou yo afiche an atandan ke pwoblèm sa a rezoud. Ann pri gaz la dan la jiridiksyon dè kay pou ke tout ponp vann gaz la nan yon sèl pri. Donk, pri sa a l ap aplike apati de lendi. Men CG, èske nou pa depase limit nou paske Leta deja soti yon nòt ki di ke gaz la dwe vann 114 dola epi nou menm nan jiridiksyon nou deside ajiste l. Èske sa li pa kreye yon pwoblèm? Donk, nou, si tout fwa ke nou ta fè presyon pou gaz la vann nan yon pri, nou pral gen yon rate. Paske nou konnen sa k pase, nou konnen pwoblèm Matisan. Nou konn pwoblèm Matisan, nou konn pwoblèm ke yo menm yo rankontre pou yo travèse gaz la pou l rive dan le sid. Ou konprann? Sa vle di ke se sa k fè ke yo ka fè, yo fè nou aksepte yo fè ajisteman. Men se pou yon pri ke nou menm nou ka bay otorizasyon pou yo afiche, an atandan ke pwoblèm sa a rezoud, pou ke nou toujou gen gaz anndan ponp lan, nou inifòmanize pri a pou ke pa gen yon dezòd nan pri gaz k ap fèt anndan jiridiksyon. Aprè gaz sa fin vann nan ponp la, aprè sa w di la, e machann katè yo, kòman pral ye yo? Machann katè yo, fò m di nou tou, ponp nasyonal yo, ponp nasyonal yo ap vann gaz la nan pri nòmal. Lè m di ponp nasyonal yo, yo jwenn gaz tò. Yo jwenn gaz la tò epi yo peye l tou an goud. Men lòt konpayi k ap yo pran gaz la, non sèlman yo t ap travèse l, men yo achte gaz la an ameriken, se sa, se selon enfòmasyon ke yo ban nou avèk fich yo montre nou. Sa vle di ki sa? Donk, tout nasyonal yo, tèlke nasyonal ki la, nasyonal ki lòt kote yo, yo gen pou yo vann gaz la nan pri ponp, nan pri ponp lan, jan Leta mande la, 114 dola e 134 dola. Donk, machann ki atè yo, donk, yo pa sipoze atè a ankò, paske gen gaz kounye a nan pri, nan ponp yo. Yo gen tandans kounye a la, ale nan pri, ale nan ponp nasyonal yo pou y al fè gaz. Pou y al fè gaz de fason pou yo ka al vann li sou mache. Donk nou ap pran dè dispozisyon pou ke gaz la pa vann nan galon, gaz la pa vann atè an. Yon sèl kote yo fè gaz kounye a se nan ponp nasyonal yo paske se la li la vann nan pri ponp lan, yo menm pou y al vann li nan lari. Donk dè lendi si Dye ve, pwoblèm lan sipoze regilarize e nou pa vle wè machann yo nan lari an. Nou pa t la, gen anpil kay nou tande ki boule nan jiridiksyon an, gen moun ki menm arive mouri. Nou espere ke moun yo chache yon lòt travay pou yo fè, chache yon lòt komès pou yo fè, paske gaz pa vann nan lari, gaz pa vann atè. Sa k fè ke nou pale direktè ponp nasyonal yo ki te la a pou yo pa vann gaz ba moun nan galon, pa vann gaz ba machann. Moun, si yon moun bezwen gaz nan galon, fòk gen yon otorizasyon dwiman siyen pa ministè komès e vize pa le pakè. Sa vle di pou gaz la pa rive atè.